Ou la? Moun ka kite kay. Ann ale. Osinon frè l. Wè, frè ou fèt menm kote avè l. Nan menm vant. Jezi Kris kwè ou ka separe avè l pou swiv Jezi Kris. Sa pral depan ki tip de frè l vle ye pou ou. Frè w wi, nou fèt menm nan menm zantray. Ann ale. Osinon manman l. Woy! Manman w ki pote w 9 mwa. Li ba w tete. Bib la kwè ou ka kite l pou levanjil. Èske se mwen ki di sa la, mezanmi? Se pa mwen ki di l. Vle di ke si manman anpeche w fè levanjil, si papa anpeche w fè levanjil, pou sove nanm ou, ou wè depi w la w ap peri. Paske se pa premye moun Bondye fè separe avèk fanmi l. Bib la di w Abraram deplase l, kit li separe avèk fanmi l pou l al fè Bondye plezi. Men Bondye vin fè l le pè de tout yon nasyon. Ann ale. Osinon papa l. Wè li. Osinon pitit li. Osinon jaden l. Osinon jaden. Pou sèvis mwen. Wè li. Ak pou sèvis bon nouvèl la. Sa di la? Pou sèvis mwen ak pou sèvis bòn nouvèl la. Moun sa a gen pou l resevwa depi kounye a. Depi kounye a. Nan tan sa a, 100 fwa plis pou sa l. Kanpe. 100 fwa plis. 100 fwa kay. Hein? Ou konn sa k fè l di w 100 fwa kay la, ou konn sa sa vle di? Li gen de entèpretasyon. Premye entèpretasyon l genyen an, w ap tèlman vin gen fanmi nan levanjil la, w ap gen twòp kay pou dòmi. Ah, m pa kèt. Depi w frape, y ap ouvri pou ou. Sa k fè lè w kretyen fò w vivab. Amen. Ou pa ka rankinye. Ou pa ka, gade, ou pa ka envivab. Gen moun depi w ap viv avè l, li, w ap tris depi lè w rantre nan kay la jiskaske w sòti. Viv a de pa janm fasil. Se yon efò pèsonèl pou nou fè. E menm lè Lesenyè ta voye w kay yon moun, w al fè de twa jou, Lesenyè voye w pou yon leson. Fò w entelijan. W ap pase yon tan lakay moun nan. E n ale pli lwen. Nan wout Bondye ap fè avèk moun, genyen moun jiskaske l al nan syèl, Lesyèl p ap janm ba l kay. Sa kit nou vle, kit nou pa vle, Lesyèl p ap janm ba l kay. Sa pral depan ki etid Lesyèl pral fè. Paske genyen moun pandan l pa t gen kay la, li sove. Men pandan l vin gen kay la, li tèlman ouvè kò l. Menm pou l vin legliz, li tèlman ap kontanple kay la. L ap netwaye maten, midi, swa. Piga yon ti dlo tonbe atè a ou gen. M pa di w pa fè pwòpte lakay ou. M kwè nan pwòpte a. Amèn wi legliz Bondye a. Èske w la avèk mwen? Sa w tande a, piga on grenn vè l kraze. Ou tande souf li anlè. Epi moun ap vin fè van pou li, poutèt on grenn vè kraze. 100 fwa pli kay. W ap tèlman jwenn kay pou w dòmi. Ou pa ka pès. Ou dwe ouvri avèk tout moun. Pou Moyiz, Moyiz, ke Moyiz la, se paske Jetwo te aksepte resevwa l lakay li. Gen moun Bondye konn voye vin fòme lakay ou, wi. Vin fòme lakay ou, wi. E se sa k fè, lòske yon moun lakay ou, pa janm imilye l. Paske lavi tèlman dwòl, frè m. Moun sa w resevwa jodi a, an verite, demen maten, li ka resevwa w lakay li. On ne sait pas la vie. Pa janm imilye yon moun k ap fè de twa jou lakay ou. Toujou respekte l. Toujou gade renmen l. Paske w pa janm konn kot lavi pral pote w. Se sa k fè si Jetwo te konn maltrete Moyiz, li t ap wont pou sa Letènèl vin fè de Moyiz. E malgre sa, malgre sa, Moyiz fann lamè wouj. Moyiz fè dlo tounen san. Malgre sa, Jetwo rive lakay Moyiz. Bib la di pandan Moyiz wè Jetwo ap vin lòt bò a, malgre tout pwisans li, se li menm k al rankontre. Malgre nivo degre w kapab ye nan lavi, men pa janm bliye moun ki te resevwa w avan. Moun ki te resevwa w Sendomeng nan, pou vin moun ke w ye jodi a, ou vin premye minis, men moun sa, li mèt t apye. Ou pa ka salye l nan machin pou byen l te fè pou ou. Avèk tout ajan de sekirite w se desann pou y ap mande kiyès moun sa. Moun sa li plis ke manman m. Paske moun sa si w wè m moun ke m ye jodi a, se paske l te aksepte pou l ede m dan lavi. Pa janm regrèt, pa janm bliye byen moun ke fè pou ou. Moun nan mèt vini si l pa t gen kote pou l rete, ou resevwa l lakay ou. Depi l vin jwenn yon ti djòb sèlman 7000 peso pa mwa, l ap imilye w nan kay la. Rezon sa k fè sa, li gentan jwenn kòb kay la. Kounye a la, l pa ka di w mete l deyò, men l ap travay pou di l mèsi bokou. Men avan, lè w wè l te mete ti kò l piti, se paske l pa t gen kòb. Li pa t gen kòb. Sa w tande a, ou wè l achte bifèt li, 7000 peso pa mwa, wi. L achte bifèt li, l achte lèt li, cornflakes li. L ale nan makèt li. Ale nan makèt li. Ou wè, ap rantre la. Li gen kòb. Kite l rantre 9 è di swa, ou di l entèl, m wè w rantre ta. Li p ap di w anyen non. Sa k fè m ap ba w teknik sa, lè w resevwa yon moun lakay ou, menm lè l t ap travay, pa aksepte pran kòb kay nan men l. Aksepte pran kòb kay nan men l, se gate w ap gate l. Sitou lè w te resevwa moun nan de men l de pye l. On konsèy wi m ba nou. Si n vle pran, n a pran. Resevwa kòb kay nan men l, se frekan w ap fè l vin frekan si kè l pa konvèti. Depi l ap peye kay, ou p ap ka di l pa rive ta. M granmoun wi. Oh oh, kilè w granmoun nan? 2000 peso chak semèn nan? Amèn legliz la. Ou gen 100 kay? Ou wè nou menm kretyen, nou se yon pakèt moun rich nou ye. Di w sa m konprann la, yon kretyen pa ta dwe gen pwoblèm kote pou l dòmi. N aksepte? Sa k fè w wè maten an la, m sot obsève yon manm, yon responsab dè dam. Paske isi a m pa nan mwen pa nan diskriminasyon. Lè se entèl nou ba l kont sèvis li. Paske l gen ti koneksyon avèk nou. Lè se entèl yo pa rann li sèvis menm lè l t ansent. Bon sa fini la jodi a. Paske si Bondye t ap gad sou diskriminasyon, an verite, ou t ap gen lavi etènèl, mwen m pa t ap gen. Se paske l ba nou lavi, pa nan kategori de moun. Se entèl. Depi se entèl, 3, 4, 5, 6 moun. Men depi se entèl, yon sèl grenn, epi lòske l rive boude, anmède l. Nou gen pwoblèm nan mitan nou, wi. Pwoblèm yo anpil. Paske nou vin wè nan dènye tan, moun al rann moun, moun ki gen mwayen sèvis. Moun ki ka ba yo manje. Alòske Bib la di, Jezi Kris vini, se pa pou nou sèvi l, pou l sèvi nou. E se pa paske n te gen nan men nou. Sa k fè Kris sèvi nou, se paske l renmen nou. Nou gen 100 kay, 100 frè. Sa vle di ke nou nan levanjil la, nou youn dwe frè ak lòt. Ann ale. Li gen pou l resevwa depi kounye a, nan tan sa a, 100 fwa plis. Tande byen, wi. Pou sa l te kite. Pou sa l te kite. Ou te kite manman, san manman. Amèn, wi. Ou la? Li di depi se dam mari w, depi w la, ou s on manman. On frè ka pase lakay ou, li grangou. W ap fè manje, ou ka fè l kado on plat. Paske w s on manman. Depi w gen pitit deja, ou s on manman. San manman. Bon, mwen menm la, aktyèlman la, m chaje manman la. M chaje manman pandan m papa. Bagay la mele nèt, wi. M chaje papa la pandan m papa. Papa, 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 papa. Ou kwè n konprann byen sa m di w la? Lòske l di manman, on jèn fi pa ka ap marye legliz la, pou ke l pa ka jwenn èd legliz ki kanpe avè l. Menm lè se pa de gran gran choz, men an tèm de sèvis, pa ka jwenn yon grenn moun. Men sa pral depann tou si toutfwa jèn fi a li Ou la avèk mwen? Paske genyen la, genyen la, genyen la ki pa janm deplase al kay yon sè, yon moun ou wè ki pa gen aparans la. Ou pa t bezwen konnen l non. Toujou aprann sa. Mande yon moun ou wè ou pa t konnen menm. Di l, sè, m santi sou kè m m al rann ou sèvis. Depi w gen nan tèt ou, te konn entèl. Ou konn madan Richecorde. Non, m p ap mande l. M ap mande yon lòt ke m pa konnen ditou. Sè, m bezwen al rann ou sèvis lakay ou. Ou wè moun sa, ou fin rann li sèvis la, ou make l. Li konsidere sa. Dayè, isi a la, nou kwè pa la gras de Dye nan rann sèvis pa gen diskriminasyon e pa gen nivo. Tout moun ka sèvi. Tout moun nèt ka sèvi la. Kòmanse sou mwen k ap pale avè w la. Amèn. Ann ale. 100 fwa plis. E kay, Kay, frè, frè, sè, sè, manman, manman, pitit, pitit, jaden, jaden, ansanm avèk tout kalite pèsekisyon. Epi, nan tan k ap vini. Kanpe la. Wè? Gade, nou rete lè kay, bagay, men pèsekisyon, m pa wè yon grenn moun di l la. Men ni. Ou la? Wi. Kay, frè, frè, sè, sè, manman, manman, pitit, pitit, jaden, jaden, ansanm avèk tout kalite pèsekisyon. Enben, ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? N ap tande mwen? Amèn. Ah, èske m mèt lage l? Amèn. M p ap lage l. Tande, wè, lè w gen yon grenn kay, ou p ap pèsekite fasil non. Men depi w vin gen plizyè kay, moun konnen w gen plizyè kay, ou nan pwoblèm. Pèsekisyon kòmanse la. Fanmi w. Yo bezwen tiye w. Ou konn sa k fè w poko pèsekite la, paske w poko gen nan men w. Poko gen nan men w lan nan ki sans? Espirityèlman. Si w wè demon poko di w anyen ditou, paske l wè w poko gen bagay anndan w k ap twouble l, wi. Fè respè w non. Men nou tout la, nou tout la n ap pèsekite, wi. Ou tande moun nan di, ede m priye, paske dyab la, dyab la, demon pa vle wè m, e fanmi yo, y ap pèsekite m. Priye mwen pou Bondye kapab. Dyab pa renmen m. Sa w te vle, pou dyab te renmen w? Kounye a la, m ta jwenn yon jèn gason legliz la, k ap vin di legliz ede m priye, paske m se yon jèn ki vrèman pèsekite, pou ke Bondye ka retire pèsekisyon. M rale mikwo a nan men w. Legliz, Bondye beni w. Gon ti ènmi la k ap bat kò l, ap vin pèsekite m. Bon, mwen menm m ap pèsekite l plis. Men kòman kretyen pale devan pèsekisyon. Kretyen pale konsa. Legliz, Bondye beni w. Legliz, Bondye beni w. Aktyèlman la, se sou batay mwen ye. Se tann m ap tann. Depi l mal pase, m ap pran. Ou la? M raple m, lè m fèk konvèti, m fè pati don gwoup de priyè. Ane kay li rive, li pa jwenn kòb la, mèt kay la vle mete l deyò. Men mezanmi, si toutfwa ou pa jwenn kay la, e kòb la, kisa k pase? E kay la pou remèt. E si mèt kay la mande w kay la, sa pa pèsekisyon non. E nan dwa l li ye wi. Lidè a kriye, lidè a kriye, l di, m ap vrèman gade nan moman sa, m ap pèsekite, ede m anpil. Epi nan moman de ran dlo kouri nan je m. M kriye, paske depi lidè a kriye, w ap kriye tou wi. Bon, isi a la mèt t ap pèsekite, pa gon moun la k konnen. Okontrè, jwa m vin pi rèd. Tèt mwen mèt t ap, gade, tèt mwen mèt t ap fè m mal, anndan m pa t byen, m te malad depi w vin la, depi w wè m vin la, m pa ka vin la pou tou wè, a, pastè a malad, pastè a grangou, pastè a razè. Pa gon moun la k janm konnen yon jou kilè m razè. Toujou fre. Amèn, legliz Bondye a. Epi m pap nan tcheke fidèl m di w afè m pa bon. Ban m ti kòb, silvouplè, m al manje. M pa pran nou sèvis sa. Paske se pa t ou k te rele m, e Jezi k te rele m. Men w pa ka demen si Dye ve, demen si Dye ve, mezanmi, ede m priye. Paske dyab nan fanmi m pa, yo pa vle m fiyanse. Yo di m p ap marye. Men sa m kwè a. Dyab, ban m, gade non, gade m pou w wè. Èske w ka bloke m? Ou wè do m make Jezi. Fas mwen make Jezi. Hein, èske w wè w ka bloke m, ti dyab sal? Epi w ap ri dyab la. W ap ri l, w ap ri li, w ap di, les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu. Pour renverser. Epi w ap fè jèn jan w sou li. Èske nou la avèk mwen? Ti lougawou vin lakay ou. Alo, pastè. Pandan semèn nan, yon bagay toujou ap vole sou do kay la. M ap sèlman gade w, m koupe w kout je m ale. Degaje w avèk dyab ou. Bondye beni w. Pa gon moun la pou vin pè dyab ban mwen la. Dayè, m ale pli lwen, m ale pli lwen, ou pa ka kretyen la pou w ap pè koulèv. Pa gen amèn menm la. Lè w pè koulèv nan je klè, danmbala pran vizay li nan dòmi pou l vin atake w. Pa ka wè depi w wè koulèv la pip e konsa non. Gen moun menm poul yo pè. Ebyen m pa ka pale w. M pa ka pale w de pèsekisyon de legliz san m pa kòmanse prepare lespri w pou ti pèsekisyon w ap resevwa pèsonèlman. M pa ka rantre nan pèsekisyon grand legliz avèk ou san genyen ti bagay lakay ou aktyèlman la ou pa ka dijere yo, paske anndan w pa gen baz. Genyen moun ki pè menm ravèt. Nèg k ap kouche k ap di madanm cheri al touye l non. Bondye beni w legliz Bondye a. Le responsable de la maison se kite madanm ou kouche. Gon bèt kanpe kòm gason pou al touye bèt la. Cheri, cheri, men yon bèt, e ou menm tou, e ou menm tou, ou pa ka touye l? Ou pè ravèt, ou pè ravèt, e pou bezwen pèsekisyon legliz? Dayè m ap di w sa, m ap di w sa. Si w pè ravèt, w ap pè koulèv. Si w pè koulèv, w ap pè lyon. Si w pè lyon, w ap pè chat. Si w pè chat, w ap pè zam. Se menm panse a wi, pa pè a wi. Paske youn nan bagay nou pa dwe pè, se paske n konnen Jezi Kris avèk nou wi. 100 fwa, 100 fwa pli. Avèk kisa? Hein? Di moun kote w la, èske w tande bagay yo? Èske w tande bagay yo? Bondye beni w wi. Avèk pèsekisyon. Donk pandan avan menm nou rantre nan pèsekisyon an, fò n aprann travay tèt ou. Pou pa pè anyen, pou pa pè zam, menm lè w konnen w ap mouri. Pandan w wè reflèks, paske nan tout moun k ap viv, lè w wè yon koulèv oubyen yon bèt atè a, premye reflèks la, w ap vle pè wi. Men reprann ou. Men w pa ka wè koulèv la kòmanse kouri depi la. Ou jis nan 12 la. W ap kouri, tout moun ap mande w kote w pral la. Moun wè w ap kouri. Kote bèt la ye, jis anlè a bèt la ye. Fè respè nou tande. Konbyen moun la k dakò pou lespri w djanm? Lespri w dwe djanm. Èske w la avèk mwen? Sa k fè lè w ap pale avèk yon moun pa janm met tèt ou atè. Gade legliz la men. Kòman tèt atè a? Ou w ap ouvè de je w nan je moun nan. Dayè anpil ladan yo sòsyè yo ye. M pa di tout non. Men lòske w met tèt ou atè a moun nan l ap domine w. Men depi w ap kale je w nan je l, Reyon k anndan w lan, l ap travèse. Se sa k fè bat pou met reyon anndan w. Bat pou met gras Bondye anndan w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Pou nou fini. Li di konsa, Epi, n a resevwa lavi ki p ap janm fini an. Wè li? Anpil pèsekisyon, e n ap resevwa lavi ki p ap janm fini. Que le Seigneur vous bénisse. Konbyen moun la k dakò pou pa pè ènmi an nan zye klè kòm nan dòmi la? Wè sa, se travay m ap travay lespri w. M ap travay lespri a pou lespri w fò. E chak moun ki la, nan dòmi, m pa ba w dwa kouri pou bèt. E lespri w tande sa m di a wi. Bèt la kanpe devan w, se kanpe goumen avèk li. Resevwa l, resevwa l. E dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, minimum, chak grenn moun la, spirituellement parlant, m plase yon epe espirityèl nan men w. Resevwa l, resevwa l. Se pou goumen lajounen kòm lannwit. Lòske ou gon fanm ki vin kouche avè w, se pou koupe tèt li. E w ap wè, lòske w dòmi, w ap wè l. W ap sonje pastè a te ba w epe. Paske le monde spirituel, se konsa l fonksyone. Fò w jwenn yon homme de Dieu, yon, amen, yon sèvitè de Dieu k ap ba w zam nan pou sezi l nan men w. Paske Bib la di ke nou gen epe kòm zam nou pou n goumen kont le royaume du diable. Ke Bondye beni w wi legliz la. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w.